te ekstrèmman enpòtan, nou menm ki la a, pou nou di ke yo pa ka ranvwaye de senatè pa yon tweet. Si yo fè l, a nenpòt ki moman yon prezidan ap genyen lòt lejislati, l ap nèk fè yon tweet epi tout moun ap di se nòmal. Se pa nòmal. Nou kwè ke jodi a sa k te enpòtan, se ke konba ke n ap fè a, se pou nou retabli lalwa e lakonstitisyon, e m panse ke pa gen meyè konba lè ke ou nan lalwa, ou nan lakonstitisyon. Tann mwen, ah, kòmsi jan bagay yo ye la, gen nèg ki pa vlate? Ah, men li ye tonton. Tann mwen. Antouka, pèp ayisyen, chapo ba pou nou. M panse m bay ti mesye yon leson pou yo pa janm fè dezòd nan vil la ankò. Epi mwen m ap di nou m lage pye m. Si gen nèg ki pa vle ale, bon mwen menm mwen lage pye m. Mèsi bokou. One love. Zanmi de partout mwen salye nou. Ou menm kap swiv nou sou Facebook, ou menm kap swiv nou sou YouTube, sou Instagram. Nou salye w, nou di w byenvni nan nouvèl videyo sa kap kòmanse. Nou kontan ke w ap swiv nou. Nou di w mèsi pou sipò w. Kontinye ba nou sipò w, kontinye swiv videyo nou yo. Kontinye gade, kontinye kòmante, kontinye like. Like. Se yon plezi pou n avè w pou n prezante w nouvèl videyo sa a kote n pral pale de sitiyasyon peyi Dayiti. Nou konnen Paleman an li menm li kadik daprè sa prezidan repiblik lan li menm li deklare sou Twitter. Donk se sijè sa a nou pral kòmante avè w, ou menm ki ta renmen konnen kisa ki genyen nan aktyalite a, kisa nou pral di nan kòmantè nou, ebyen ret swiv. Non pa m se Elmuller Janvier. Efektivman, jan m di l lan, nou pral kòmante sijè daktyalite sa a ki ann Ayiti. Gon enstitisyon ki rele Paleman ayisyen, donk se enstitisyon sa a ki li menm kadik jodi a, aprè prezidan repiblik lan fin konstate sa li menm, li pa t pèdi tan, donk pou ke li te deklare kadisite le parlement haïtien. Li te evidan ke nou t ap rive la pa rapò avèk sitiyasyon peyi a t ap konnen dènye mwa sa yo. Li te evidan nou t ap rive la paske sitiyasyon peyi a pa t pèmèt ke eleksyon te rive fèt vre. Malgre anpil jefò k t ap fèt pou ke eleksyon pou te etabli konsèy elektoral pèmanan an, donk sa pa t rive fèt. Donk nou rive sou faktyèl lan, kote ke Chambre des députés a li menm li genyen depite yo manda yo fini, yo te an vakans, yo pa kapab menm retounen e pa menm gen yon renouvèlman de Chambre des députés a ki fèt paske pa t genyen eleksyon. E gen anpil moun ki kondane prezidan repiblik lan Jovenel Moïse kòm moun ki responsab sa ki rive a. Mwen menm sa m ka di, m ka di ke d'une part, wi, prezidan repiblik lan, li gen responsablite l nan sa ki rive a paske li se garan bòn mach enstitisyon yo. Donk, nan ka sa a, li yon ti jan responsab. Men, d'autre part, prezidan an pa premye responsab sa ki pase a. Sa ki rive a, li se responsabilite chak aktè politik ki sou teren an. Chak grenn depite, chak grenn senatè, chak manm opozisyon an. Donk yo menm yo se responsab kadisite palman ayisyen an. Paske efò yo pa depann sèlman de prezidan repiblik lan. Prezidan repiblik lan li genyen pou l fè jefò pa l, li genyen pou l fè aksyon pa l, men genyen responsabilite le parleman ayisyen nan dosye a. Palman ayisyen an, li pa t pran dispozisyon pou ke li te pèmèt genyen yon konsèy elektoral pèmanan ki te etabli malgre nou konnen jan prezidan Jovenel li menm li t ap goumen pou ke sa te rive fèt. Moun yo toujou ap endekse prezidan paske se premye mandatè nasyon an, se li menm ki nan tèt peyi a, se li menm ki responsab pratikman tout bagay, men pa bliye ke prezidan an pa ka fè tout bagay pou kont li. Sa se konsekans enkonsekans, sa se konsekans kriz politik lan oubyen kriz sosyo-politik ki egziste depi kèlke mwa an Ayiti ki lakoz nou rive avèk kadisite palman an. Gen yon gwoup senatè ki te antre nan opozisyon ki te vle ke pou prezidan repiblik lan li menm li te kite pouvwa. Jodi an kisa senatè sa yo yo menm yo devni? Kisa senatè sa yo ye? Yo vin senp sitwayen, yo pèdi imilite yo. Donk, kisa k pral pase avèk gwoup 19 senatè sa yo ki yo menm pa gen pouvwa ankò? Nou konnen gen anpil, gen kèk ladan yo, nou konnen gen kèk ladan yo ki gen soupson kòm moun ki ta patisipe nan dwòg, kòm moun ki ta patisipe nan bagay ki pa klè nan peyi sa a, èske pral genyen manda ki desène kont yo, èske pral genyen pouswit ki fèt kont senatè sa yo? E m panse ke prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, li pran yon bòn desizyon lè li di ke kòb ki te alwe a palman an, bidjè ki te genyen pou palman an, kòb sa a pral konstwi lekòl, notamman lise. Se yon bòn desizyon, se yon bèl desizyon prezidan repiblik la pran. Men, nou panse tou ke peyi a pa pral rete pandan tout rès manda prezidan repiblik lan san palman. E si prezidan repiblik lan deside alwe kòb sa pou konstriksyon, pou konstriksyon, e sou ki peryòd konstriksyon sa yo pral kòmanse, sou ki peryòd konstriksyon sa yo ap fini, pou konbyen tan prezidan repiblik lan ap pran kòb palman an pou l fè sa. Donk m panse ke sa yo se kesyon nou ta dwe poze, sa yo se bagay ki ta dwe eklèsi, sa yo se bagay ki ta dwe parèt klè. Se byen prezidan Jovenel, men m panse ke fòk ou bay detay sou kesyon sa a pi plis. Dans ce cas, li rete pou n swiv kisa k pral pase dans les jours à venir. Li rete pou n swiv kisa peyi sa pral devni avèk absans palman an, avèk prezidan ki pral dirije li menm pou kont li. Donk, prezidan an t ap tann mesye yo la, mesye dam yo, jou 13 janvye 2020 an, li reziste, li rive, malgre tout fòs ki te kont li pandan peyi lòk lan. Donk li menm li t ap fè rezistans, li fè rezistans, li rive jiska 13 janvye a. Donk kounye a se li menm ki gen fòs lan. Ann tann pou n wè sa k pral rive nan jou k ap vini yo, sa k ap rive ak senatè ki gen pwoblèm ak lajistis yo, ki gen soupson sou yo, e kisa vre kòb ki te pou palman an pral fè. M espere ke videyo sa itil nou. Non pa m se Elmuller Janvier. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon ou te bay pou te swiv videyo sa. Pa bliye fè yon lòt Ayisyen gade videyo sa, abòne sou chanèl lan, pataje videyo a, like li. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Viv Ayiti cheri nou.